Bonjou, bonjou tout mes lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi an, mwen pral montre nou kòman mwen bouyi lèt bèf. Ok? Lèt bèf. Gen moun ki bwè l kri, konsa tou gen moun ki bouyi l avan yo bwè l. So, pou m kapab bouyi lèt mwen, mwen gen prelon an ki deja la, m ajoute kanèl avèk anni twale. Epi, m kite l nan prelon an. Apre sa, m ajoute fèy zanmann. Fèy zanmann sa yo, se kòmsi se fèy, gon lòt fèy Ayiti ki rele fèy de trimo. Bò isi an n pa gen fèy de trimo a, so se fèy zanmann nan m jwenn. Ou ka still mete l ladan l. Epi, ou mete yon ti gout lèt. E pa fèy zanmann non. M pa konn sa k fè m di fèy zanmann. Fèy jenjanm. Se fanmi, fèy de trimo an, se fanmi fèy jenjanm lan. So, mete fèy jenjanm lan avèk kanèl, avèk anni twale. Apre sa, ou ajoute sèl, ou kite l bouyi jis tan l brile. Fè yon ti brile tou piti, l pran koulè jòn avan w ajoute tout lèt lan nèt. Wè la, m fin ajoute sèl lan, fèy jenjanm, kanèl, anni twale ak ti gout lèt la, ou kite l nan prelon an pou l bouyi anpil. Wè jan l fè krèm? Byen krème. M ap kite l desann nèt. Apre sa, m ap ajoute tout galon lèt la nan kaswòl la. Ok? Epi w ap bezwen yon paswa. Menm lè lèt lan pa ta ka gen anyen, men jis pou fè si ou pase lèt la nan paswa a pandan li w ap vide l nan prelon an. Ok? Wè la, ou fè l fon ti boule, epi ou pral ajoute tout rès la. Lè w fin ajoute tout rès la, w ap redui sou volim dife a pou kite l bouyi jistan li bon. Epi apre sa, ou gen dwa bwè l cho, ou gen dwa bwè l glase, ou gen dwa bwè l tyèd. Konsa ou ka ajoute l nan kafe, chokola, banana, labouyi, etc. So, kounye a, m ap kite l bouyi. Byen bouyi avan m retire l, mete nan tas. Lèt ou ap bouyi, fò l fè krèm. Si lèt lan pa fè krèm, sè ke lèt lan pa bon, li tounen. Lè l tounen, l ap fè boul. La, lèt lan fin bouyi, li frèt. Epi m deja mete l nan tas mwen avèk fèy jenjanm nan pou dekorasyon. Ou ka wè, anpil, anpil krèm. So, m pral enjoy li. Epi poukisa pou bwè lèt? Ou bwè lèt, lèt ede zo. Li gen vitamin D ladan l. Vitamin D an, se swa w pran l lè w pran yon ti ben de solèy oubyen lè w bwè lèt. Apre sa, gen lòt fwi, lòt manje ou ka gen vitamin D tou wi. Men, bwè lèt avèk solèy lan, se sa yo ki plis ba w vitamin D. Espesyalman si w kòmanse aje, fò w kòmanse bwè lèt byen bonè pou w pa gen pwoblèm zo demen. So, kounye a la, lèt mwen fin prepare, m pral bwè l. La a, konsa, ou kapab bwè lèt lan glase, ou kapab bwè l cho, jan m te di avan. Konsa tou, ou gen dwa bwè l avèk sèl, ke m te mete ladan l lè m ap bouyi l la, oubyen si w vle l dous, ou ka ajoute sik. M gen sik nan ti pake sa yo. Si w pa gen sik nan ti pake a, ou gen lòt sik regilye nan yon bokal, ou ka mete yon kiyè, sa depan jan w vle l dous. So, ou ka ajoute sik ou pou bwè lèt lan sikre. But mwen menm, m pa renmen l sikre, mwen bwè l avèk sèl. Epi mwen mete l nan sereyal, mwen mete l nan tout lòt bagay ki bezwen lèt yo. So, oubyen m jis bwè l konsa chak swa avan m dòmi, m ka bwè demi tas, epi m al dòmi. So, antouka, mes chers amours, mèsi, mèsi paske nou te pran tan gade videyo an e aprann. kòman pou nou aprann bouyi lèt, pou nou kapab bwè, pou ede kò nou an bòn sante. Epi tout ansyen subscriber m yo, m ap di nou mèsi, kenbe la. E tout nouvo subscriber m yo, m ap di nou mèsi, mèsi e byenveni sou chanèl sa a, kote mwen pote resèt, vwayaj avèk anpil lòt bagay toujou. So, rete branche epi n ap kontinye fè wout la ansanm. Mwen apresye tout moun ki entèrak, ki kite komantè yo, ki like videyo an. Mwen di nou mèsi anpil, kontinye konsa. Epi pou yon lòt videyo, se pou yon lòt fwa. Bye bye!